Avan m kòmanse, m pwofite salye chak grenn moun ki pral gade videyo sa. Videyo sa fèt jodi a yon fason pou m montre nou kòman pou n siprime kont Facebook nou. Yon kont Facebook nou gen nou t ap itilize deja, sa ka rive yon lòt moun konn modpas la epi nou anvi siprime l oubyen yon bagay pase sou kont Facebook lan, nou pa anvi itilize kont sa ankò epi nou anvi siprime l men nou pa konn kòman pou nou siprime l. San pèdi tan, ann antre nan siprime a. W ap moute sou Facebook. Ou moute sou Facebook, ou prale nan 3 ba sa. Epi annapre, ou prale, w ap desann, ou prale nan èd. Lè w rive nan èd, w ap pran gestion de votre compte. Lè w rive nan gestion de votre compte, e w ap desann, w ap pran dènye a, désactivation ou suppression de votre compte. La, yo ba w 5 kondisyon. W ap pran katriyèm nan. Comment supprimer définitivement mon compte Facebook. Ok, la se kondisyon yo ba ou. Kòman pou, yo ba w kondisyon pou avan pou siprime kont lan. Ok la. Lè w rive la, w ap fè yon ti poz. W ap rive kòman yo di, kote yo di comment supprimer définitivement mon compte. Epi la, ou prale nan kote yo di kòman, kote yo di pour supprimer définitivement votre compte, connectez-vous et cliquez ici. La, w ap klike kote yo make cliquez ici an. Lè w rive, lè w fin klike, yo ba w kote pou dezaktive kont lan, annapre w ka reyaktive l, epi yo ba w kote pou siprime l nòmalman. Epi w ap pran dezyèm nan. Lè w fin pran dezyèm nan, epi w ap pran poursuivre la suppression du compte. Ok, kounye a w ap moute, w ap desann. Lè w fin desann, w ap pran supprimer le compte. Lè w fin pran supprimer le compte, epi y ap ba w kote pou mete modpas lan pou konfime ke w ap siprime vrèman. Epi la, w ap pran pou antre modpas ou an. Ok. La, ou pran kote pou siprime kont ou an. Epi annapre, ou fè kontinye. Ok. Lè w fin fè kontinye, kont ou an la, ou siprime l. E pa bliye, lè w fin siprime kont ou an, si toutfwa w ta renmen rekipere kont lan, w ap jwenn li nan pwochen videyo ke m pral fè a. Bon, si toutfwa w deja renmen videyo a, se ba li yon like epi kite yon ti kòmant mwen, abòne si w potko fè sa. Men sa k fè m pa siprime pa m nan, se paske, sa k fè m pa fè kontinye, se paske m pa siprime kont pa m nan. Men ou menm si w ap siprime kont pa w la, w ap fè kontinye. E deja mèsi paske w te pran tan w pou gade videyo a.